Sòm 11, vèsè 3. Amèn. Moun ki jwenn li kapab li. Sòm 11, kèlkeswa fason, ann ale. Pa gen anyen yon bon moun ka fè lè tout bagay tèt anba. Èske legliz la tande? Amèn. Kisa fransè a di? Sa fransè a di souple? C'est en l'Éternel que j'ai cherché un refuge. Comment vous pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes comme un oiseau? Mezanmi, vèsè 3, wi. Sòm 11, vèsè 3. Quand les fondements. A pa moun ap goumen avè vèsè a. Bon, sispann goumen, mezanmi. Verset 3. Ann ale, wi, sèvitè. Quand les fondements sont renversés. Ah wi, amèn. Le juste que fera-t-il? Ya. L'Éternel est dans son temple. Mèsi bokou. Li di konsa nan espanyòl la, si fueren destruidos los fundamentos, ¿qué ha de hacer el justo? Nou prale nan Levitik, Levitik chapit 19. Nou pral konsidere vèsè 34 la a vèsè 35 lan. Men si w vle tou lakay ou, ou kapab li vèsè 10 la. Levitik vèsè 19, vèsè 35. Li di konsa, vèsè 34 avan. Li di konsa, Como a un natural de vosotros tendréis el extranjero que more entre vosotros, y porque extranjero fuisteis en la tierra de Egipto. Yo Jehová vuestro Dios. Vèsè 35 lan di konsa, No hagáis injusticia en juicio, en medida de la tierra, en peso ni en otra medida. Mèsi. Nou rive nan yon enpas. N ap viv nan yon mond melanje, yon mond ki si deprave, yon mond ki prèske fin dejenere, yon mond prèske tout moun vle pèdi espwa. Amèn. Men yon sèl bagay, nou menm ki la a, aprèmidi a, nou tout konnen gen espwa nan je, gen lavi nan je, gen viktwa nan je. Si w la toujou, w ap sipòte. Si w la toujou, w ap kenbe. Si w la toujou, w ap fonksyone, se paske w mete konfyans ou, ou konnen gen espwa nan Bondye, ou konnen yon jou bagay yo kapab chanje. Gen moun, aprè tout analiz filozofik yo fin fè, yo wè rezilta a pa gen asòti de la, ebyen yo di yo menm yo pap kontinye, e gen ladan yo ki pran kòd, yo pann tèt yo. Gen ladan yo, se swa yo al pran pwazon, gen ladan yo ki bwè klowòks, gen ladan yo ki bwè konprime an plis, epi yo siside tèt yo, yo tiye tèt yo. Men nou menm aprèmidi a, nou klè avèk Labib, nou di nou pap deplase, nou di nou pap kouri, nou di nou pap mawon, nou di nou pap fè tèt nou mal, paske nou konnen gen lafwa, gen konfyans nan Je. Menm si l pa ede m kounye a. Ah, èske w te konprann sa? M oblije tann lontan. M oblije tann lontan. Menm si li poko rezoud pwoblèm mwen an, men mwen m gen espwa. Menm si chemen an parèt fè nwa pou mwen, menm si difikilte a, menm si maladi ap maltrete m, menm si mizè ap pran m, l ap leve m frape atè, men m p ap kouri, m p ap kriye, m p ap plenyen, mwen gen lafwa nan Jezi, gen espwa tou, toujou. Se sa k fò la. Men tou nou konnen mwen ka ret tann lontan. Paske jistis Bondye a p ap prese, men l ap fèt kanmenm. Lapè Bondye avè w, wi. Prezidan yo ka fè sa yo vle sou pouvwa a, men yo mèt tann jistis Bondye a, li p ap prese. Senatè yo ka fè sa yo vle, depite yo ka fè sa yo vle, majistra yo ka fè sa yo vle, kidnapè yo ka fè sa yo vle, bandi yo ka fè sa yo vle, men jistis Bondye ap rive kan? Amèn. Amèn, wi. Èske legliz la avè m la? Salmis lan di, quand les fondements sont renversés. Sont renversés. Le juste, que fera-t-il? Mezanmi, les fondements, les gouvènman, lè wa yo, lè moun ki anchaje yo, yo pa pran responsabilite yo.